Moun jwenn 2 Wa, chapitre 5, à partir du verset 9. Second Kings chapter 5, from 9 to 14. Ok? Ou jwenn li? Ok. Naaman vint avec ses chevaux et son char et s'arrêta à la porte d'Élisée. Élisée lui fit dire par un messager : Va et lave-toi sept fois dans le Jourdain. Ta chair redeviendra saine et tu seras. Naaman fut irrité, et il s'en alla en disant : Voici, je me disais qu'il sortira vers moi, il se présentera lui-même, invoquera le nom de l'Éternel, son Dieu, et il agitera sa main sur la place et guérira le lépreux. Les fleuves de Damas, d'Abana et de Parpar ne valent-ils pas mieux que tous les fleuves d'Israël ? Ne pourrais-je pas m'y laver et devenir guéri ? Et il s'en retourna et partit avec fureur. Mais ses serviteurs s'approchèrent pour lui parler, en disant : Mon père, si le prophète t'eût demandé quelque chose de difficile, ne l'aurais-tu pas fait ? Combien plus dois-tu faire ce qu'il t'a dit ? Lève-toi, lave-toi et tu seras pur. Ensemble. Il descendit alors et se plongea sept fois dans le Jourdain, selon la parole de l'Éternel. Et sa chair devint comme de la chair d'un jeune, et il fut pur. Mèsi, ou mèt chita. Ke Senyè a jete gras li e benediksyon sou lavi nou chak, e ke Senyè a pèmèt ke nou konprann pawòl li aswè a. Nou kontan wè chak grenn moun endividyèlman, e nou di Senyè a mèsi pou ou. Mèsi pou tout vizitè ki ansanm avèk nou aswè a. Dwa di de tanzantan m wè kay la kòmanse ap gen plis moun. Men menm lè kay la te plen oubyen l te gen yon grenn moun, m t ap toujou preche jan m dwe preche. Amèn. Amèn. Nou pral pale aswè a de Naaman ankò. Men aswè a n ap konkli avèk les sept plongées de Naaman. Nan tèks lan, lè w ap li sitiyasyon an, gen de ide prensipal ke nou jwenn nan tèks la. Premyè ide an se lafwa. Dezyèm nan se limilite. Lafwa, paske Naaman te sipoze tande sa yo di l la epi pou l deplase. Dezyèmman, Naaman te dwe bliye tout pwotokòl li a pou l fè sa pwofèt la di l la. Donk nou te wè sa avè w premye jou a, raple w. Dezyèm jou an, nou te wè ansanm avèk ou lafwa. E m pa konn si gen moun la ki raple yo sa m te di konsènan lafwa. Lè m te mande chak moun èske w gen lafwa? Ou raple w sa? Ok. Ou raple w ke gon kote ke m te rive kote m te mande w e m te montre w ke tout bagay posib a Bondye. Donk si tout bagay posib a Bondye, pa gen anyen ki enposib pou Bondye. E m te montre w ke Bib la di ke lòske yon moun kwè, tout bagay posib pou li. E m montre w lafwa sa ke w jwenn nan ki kote l soti, se nan Dye l soti. Donk Bondye ban nou lafwa pou nou aji menm jan avè l sou tè a. E m pa konn si w raple w ke Jezi di konsa, mwen prale. Kisa k ap pase? Men nou menm ki rete n ap fè. Pale avè m, pale avè mwen. M konnen w se moun ki konn lapawòl. Jezi di m prale men ou menm w ap rete. Epi kisa k pase? W ap fè plis. Ok, ke sa m te konn fè. E byeneme, lè Jezi di n ap fè plis ke sa l te konn fè, pa bliye l se Dye. E kantite mirak ke Jezi fè, se bagay ekstraòdinè. Men, lè l pale a, n ap fè l an tèm de kantite. Men, m pral jis ale dan listwa ansanm avèk ou. Jodi a, nou pral, n ap yon ti jan chita sou kòman Naaman te sipoze reyaji de preferans. E paske, lè m ap li tèks la, se yon tèks ki rich anpil. Byeneme, lafwa sa a, pa bliye, mwen di w ke frè Ricardo sou tè a, E aswè a, mwen la ankò, m kontan, paske chak kote m pase m toujou di, voici ma première femme, se sè Leonne. Men aswè a m kontan ke m pa pou kont mwen ankò, m avèk, se pou la première fois ke m ap preche, men, e de madanm mwen yo la. Ma première et la deuxième femme. Paske on di, si medam yo ta renmen konnen kòman e pou yo jere mari yo, al kot manman. Ou konprann? Amèn, sè Naomi? Wi, sè Naomi edifye. Ok. Tankou m t ap di, m raple mwen, alò, sa vin nan tèt mwen, madanm mwen t ap raple m ki lè sa, paske m t ap pale l de manman m. Tankou, m rann mwen kont ke nan peyi bò isi, kit se Ozetazini tou, majorite moun ki resevwa levanjil bò isi an, oubyen de moun ki resevwa levanjil ann Ayiti, men ki vin isi, ki trè, ki vin amerikanize, e menm nan domèn kanadyen an, menm lè yo vin isi, men yo still amerikanize. E poukisa? Paske w konnen ameriken se yo ki pwopaje levanjil atravè lemond, men yo gon stil ke ba yo fèt, ke sètèn fwa kon ti jan pa twò an akò ak lapawòl. Men fòk ou konn lapawòl pou w rann ou kont ke l pa an akò ak lapawòl. Paske tout moun konprann li, dakò l jan l ye a. E m t ap pale l de manman m. Mwen menm, mwen swete e priyè m ke menm manman m dekouvri ki kalte onksyon Bondye met sou li. M t ap pale sa avèk madanm mwen. Manman m ka pa menm konprann sa m ap di w lan, m di madanm mwen sa. M ta swete menm ou menm tou ou ta konprann ki kalte onksyon k sou ou. Pa fè levanjil tankou Kanadyen, pa fè levanjil tankou Ameriken, pa fè levanjil tankou Ayisyen, men fè levanjil tankou Sentespri. Lè Sentespri gon manyè li vle w fè levanjil la, imite l jan l ye a. Mwen di sa, se yon lè, e sa m raple m si te an Ayiti, m pa konn petèt si manman m sonje sa. Lesenyè di m, al kot manman w, di manman w konsa, pran w, vini avè w nan prezans mwen e ofri w ban mwen. Ba la te pase nan tèt mwen, m rele manman m, m di manman, men kisa Sentespri di m. Nou te gon sanktyè, se te Turgeau. Epi manman m ale, m pran n ale nan sanktyè la, epi bon manman m pran m tankou se yon timoun li al reprezante o tanp, epi l di, Senyè, men jèn gason sa a, mwen ofri w li, ou mèt fè sa w vle avè l. Frè m, sè m k ap koute m, sa m ap di w lan, depi 1997, lavi m genyen yon, kòman m te ka di sa, yon chanjman. M s on timoun ke manman m ap mennen m nan jèn mwen te genyen depi 2, bon, depi m fèt. Men depi a 4 an, mwen raple m ke gen yon eleman k rele Samuel ki t ap preche. Samuel te ka gen 10 ou 12 an. Si l, petèt nan laj sa yo. Men Samuel ap preche anba onksyon sitèlman tèrib pastè, m timoun piti konsa, map gade Samuel, non sèlman m wè figi misye klere konsa, epi dlo ap koule nan zye m. M sonje yon lè m di, Senyè m ta renmen lè m gran pou w ta fè m preche menm jan avèk Samuel. Moun sa map di an manman m ki konnen l. Manman m ka temwanye, lè m kanpe, lè m ap pale, wa di se Samuel ki kanpe. E m raple m ke m te gen 4 an lòske mwen ranpli di Sentespri. M pa t konprann sa l te ye. 4 an dlo ap koule nan zye m, tout kò m ap tresayi. Samuel sa si te sitèlman gen onksyon sou li, Samuel ap preche moun ki gen demon sou li manifeste. M ap di sa la jis pou mwen rive, pou mwen rive yon kote wi. Des istwa konsa m renmen m renmen di yo, lè mwen di yo pa pou moun ka wè m non, men pou mwen raple tèt mwen ke efektivman Bondye voye w sou tè a pou yon rezon Ricardo. Bondye di m nan kèlke tan aprè, Bondye di m konsa, Ricardo, m voye w sou tè a pou 3 rezon. M te di sa yè, mwen ka rann ou kont m ap repete menm bagay la ankò. M ap di l pou yon rezon. M voye w sou tè a pou Premyèman, kòm mwen te di w yè, ouvri zye moun sou kiyès mwen ye. Ouvri zye yo sou kiyès yo ye. Paske depi yo konn kiyès mwen ye, y ap konn kiyès yo ye. Dezyèmman, li di m, mwen voye w sou tè a pou kèlkeswa kote moun dyab kenbe, se pou libere yo. Epi mennen w dan ladorasyon. Jezi di konsa ke m ap fè plis pase l. Jezi di w ap fè plis pase l. Premye bagay ke m di Bondye mèsi l fè m gras mwen konn pou ki rezon m sou tè a. Le jou mwen ta soti pou m pa louvri zye moun sou kiyès moun Bondye ye e louvri zye yo sou kapasite Bondye met anndan yo, le jou ke m ta sispann retire moun nan bouch dyab e m ta sispann mennen moun dan ladorasyon, manman m ap pèdi premye pitit li a, madanm mwen ap pèdi mari l la. E sa m di w la m si e vre. Si m ta vle manman m a madanm mwen nan kèlke mwa k ap vin la fè antèman, m ap jis di m p ap preche ankò, m p ap fè travay Bondye voye m fè a. E sa mwen konnen l depi m stop, m ap mouri. Mwen konn poukisa mwen la. E sa m ap di w la gen moun ki konprann mwen trè byen. M pa konn si m sou tè a pou lontan. M pa konnen. Men youn nan bagay ke m konnen, kankou yo di an anglè, I am a revivalist. Lesenyè poko janm voye m al preche non legliz. Epi sa k terib la, yon lòt bagay m pral di, m wè m ap di tout bagay sa. Lesenyè poko janm voye m non legliz pou lè m al, pou lè m ale pou pa gon istwa ki pete legliz la. Legliz sa te deja gon dife ladan l. Men on dife ki petèt te bezwen ankò yon lòt moun vin vante l. Paske kòm mwen di w sa w ka pa konn pastè w, I know your pastor. E pa ou k pale m de li, men Bondye pale m de li. M konn kiyès li ye. Paske kèlkeswa moun ki dwe rantre nan vi m nan, m ap konnen l, on fason ou on lòt. Frè m avèk sè m, m ap di w tout bagay sa yo pou w kwè ansanm avèk mwen. Avan semèn sa fini, se pou ou mete lafwa w ak lafwa pa m, pou Satan regrèt ke l te vin atake w. Amèn, amèn, amèn. Waw, ban m repran sa ankò. Mete lafwa w avèk pa m. Avan semèn sa fini, oubyen pou menm lè semèn nan fin fini, se pou Satan regrèt ke l te atake w legliz sa. Jezi di konsa n ap fè plis pase l. Mwen kwè l. Mwen kwè l avèk tout kè m. Ou sonje m te di w ke lè w kwè tout bagay posib. Ban m jis ba w yon istwa epi m ap rantre nan mesaj la. Pastè gen yon byeneme yo rele Patrick. Yo rele misye Saint Patrick. Mesye sa a, istwa sa a madanm mwen konnen, konnen l trè byen. Mesye sa a, pandan misye rive nan yon zòn konsa, gen yon wa ki te gen yon sèl pitit gason. Epi pitit gason an mouri. Men y ap vin preche wa a levanjil. Li di, mwen m pa kwè nan bagay levanjil sa n ap vin pale m lan la a. Men yo di misye, Patrick sa a, se yon sèvitè ki ke Bondye itilize l anpil pou leve moun mouri. Misye di, m pa kwè nan tenten konsa n ap vin pale m la a. Epi, gen yon sèvitè wa a, se menm jan avèk Naaman, wi. Li di, men, kanmenm, rankontre a nèg la non. Epi, misye di, oke, pa gen pwoblèm. Li mennen. Sa m ap di w la, se bagay ki verifye, wi, e pa fab non, m pral eksplike w la. Yon sèvitè ki kwè nan Jezi, menm jan mwen menm avè w la. Vwala ke misye vin jwenn wa a. Epi wa a di konsa, M tande yo di ou leve moun mouri. Epi misye di wa a, misye di, wa a di, mwen m pa kwè nan bagay konsa mwen. Misye di wa a, ou gon moun mouri? Wa a di, wi. M gon pitit mwen la ki gen 2 semèn depi l mouri. Li di, al montre m tonm nan. E pa fab non m ap ba w la. Li di al montre m tonm nan. Epi yo deplase. Yo al montre misye tonm nan. Misye annik rive sou tonm nan, li jis ekri non l. Li pa menm di o non de Jezi, glwa o Pè, glwa o Fis, glwa o Sentespri, Senyè Etènèl, Letènèl ki fè syèl la avèk tè a, alelouya, glwa a Dye. Li pa di tout bagay konsa non. Li annik ekri non l, epi l di fouye twou a. Yo fouwe twou a, yo retire sèkèy la, ti gason te gen 2 semèn mouri an, li leve. Konbyen jou m di w l te gen? Konbyen jou Jezi te leve Laza? 4 jou. 4 jou. Li te gen 4 jou, pa vre? Okontrè, 4 jou a, li te kòmanse gate. On nonm ki genyen 2 semèn mouri. Jezi te di, M prale, men n ap fè plis pase m. Waw! Men gen yon lòt bagay ki ankò pi terib. Pastè, gen yon zòn Bondye bezwen fè yon bagay. Epi gen yon moun nan zòn nan ki mouri depi 6 mwa. Ou kwè tande sa m di a? Depi 6 mwa. Epi misye ale, misye di montre m tonm nan. Misye leve moun nan. M ap mande, m gen enpresyon m ka pèdi w kounye a. Paske w ka di, o, a pa sa vin bay moun fab la. Konbyen tan m di w moun nan genyen? On moun ki gen 6 mwa. Si w ta al retire tonm nan, sa w ap jwenn sèlman? Zo. 6 mwa, li leve l. Gon akizasyon yo lage sou misye. Misye prale, yo rele misye nan kot. Sèl moun ki ka jistifye ke misye pa t fè l la, moun nan mouri. Avan l al nan kot lan, li pase nan simetyè a avèk kèk moun, li leve moun nan. Ou kwè pa fab m ap eksplike w la a? Ou kwè pa fab? Paske nou si nou si tèlman fon levanjil ou konprann, dyab ap manifeste nan mitan nou, ou konprann anyen pa ka rive. Gen bagay lè nou tande yo a, m pa kwè. Byeneme, ou konn sa k fè m kwè istwa sa a pas? Gon sèvitè aktyèlman la a, sa m di w Patrick mouri li menm. Misye gon priyè l ap fè li di Senyè, m pa menm ka parèt nan zòtèy apot ou yo. Men mirak ke w fè avèk mwen menm nan Bib la, yo pa ekri. Ou janm tande nan Bib lan ke youn nan apot yo te leve yon cheval ki mouri? Legliz ou kwè sa? Ou pa tande sa m ap di w la la? Men pou, bon, sa m ap di a la, ou konprann sa e bagay jis ki pase an Oland. Ban m jis rantre an Ayiti avè w. Mwen gen yon pastè k rele pastè Miché Devalan. Tonton misye, nèg Lagonav, pastè Miché ap viv Ozetazini. Li nan kote yo rele Rhode Island. Pastè, mezanmi m pral antre nan mesaj la wi, nan mesaj la m pral antre la, nan 7 plonje de Naaman m pral antre la wi. Misye gon tonton l nan zòn nan. Lougawou pa ka vole, wougan pa ka travay. Pase prezans tonton nan zòn nan. Gon bèf ke ti bèf lan olye l vire pou l menm jan timoun nan vire nan vant fi an, olye ti bèf lan pou l soti kounye a e 2 pye l ki vin deyò kounye a. Ti bèf la se monte l ap monte anba kè. Yo konnen ke misye se yon nèg Bondye sèvi avè l anpil. Yo wè sa misye fè. Yo kouri al chèche misye. Alò, misye annik parèt konsa, sa e bèf lan kouche. Misye kanpe konsa. O non de Jezi. Li pase men l konsa, pastè m. Ti bèf lan vire, epi ti bèf lan sòti. Ki kote m di w? An Ayiti, Lagonav. Waw! Ou te janm li sa nan Bib la? Donk, lè Bib la di nou ke li ban nou yon lafwa, nou ka defèt sa Bondye defèt. Nou ka ranje sa Bondye ranje. Lè Bib la di ke Bondye ban nou lafwa pou nou viv menm jan ak Bondye sou tè a, this is true. Se vre wi. Men, kòman nou viv menm? Èske w reyalize, paske ou konprann yon sèvitè ke yon fanm ki gen yon timoun ki gen jonis anndan l. Donk m kite, bon, m santi se temwanyaj Bondye ap fè m ba w pou w te ka ogmante fwa w. Paske mwen di w, gon bagay, yon lòbèy Bondye ap fè avè w wi, pandan semèn sa anvan l fini. Amèn wi. Amèn wi. Amèn. Timoun nan gen jonis anndan vant fi a. Li konnen ke timoun nan mouri. Li pa pale ankò. L al ka doktè, doktè konfime l ke l mouri. Ou konn tande? Lè li rive, l al legliz la, epi pwofèt lan sèlman lonje men sou li. Menm kote a, timoun nan vire, kounye a l ap pran pozisyon. Timoun mouri. Ti mò a resisite, epi nan mitan legliz la, misye lonje men l di, O non de Jezi! Ti bebe a pff nan mitan legliz la. E sa m ap di w la, se yon legliz m ale, se yon legliz mwen ak pwòp zye m mwen wè de bagay ekstraòdinè. M ba w bagay ki pase. Nou li nan Bib la. M ba w bagay ki pase prèske aprè legliz e Jezi monte nan syèl. Aprè apot yo fini pase. M ba w de bagay ki pase la nan peyi w an Ayiti. E m ba w bagay k ap pase aktyèlman la an Afrik. Menm moun sa yo, èske daprè ou menm, se anndan chanm kay Bondye yo rete? Men ou menm se nan lakou kay la w ye. Ah pale avè mwen. Kòmsi yo menm se anndan chanm Bondye y abite pa vre? Yo menm yo wè Jezi chak jou, se yo k pot dejene bay Jezi, se yo k pot dine ba li, men ou menm se lakou kay Jezi w ap bale. Èske se pa anndan chanm Jezi w ye menm jan avè yo? Kòman yo ka fè yo menm Bondye jwenn yo detèn sou yo? Detèn sou yo hein. Pou Bondye ap fè sa l ap fè atravè lavi yo. E ou menm? Lapè Bondye avè w. Gade m, gade m, gade m. E ou menm? Mwen a madanm mwen nou te trè jèn. Mwen wè timoun ki gen 6 an Bondye ranpli ak lespri l. Timoun 8 an Bondye ranpli ak lespri l k ap pwofetize menm mwen pastè m pa konn tout awondisman nan peyi an Ayiti jiskaprezan. Malgre m te pwofesè de syans sosyal an Ayiti. M pa sonje yo. Pou timoun nan kanpe, li kòmanse ap mare baka nan tout awondisman, nan tout depatman, epi la, la, chèf lye, eksetera. Kòman l fè konnen ki laj li gen 8 an? Mwen wè l. Mwen wè l. Èske se levanjil ki chanje? Oubyen èske se ou ki chanje? Èske pwoblèm nan se nan Bib lan li ye oubyen pwoblèm nan se nan ou li ye? E piske ou reyalize pwoblèm nan se nan ou li ye, kisa w ap fè avèk sa? Lapè Bondye avè w. Menm sa k ap pase Naaman an, lespri Naaman an jiskaprezan ap boulvèse legliz la. Premye bagay lòske pwofèt lan, si w ap gade tèks lan, li di ke misye avèk tout charyo l, tout cha l, tout cheval li di, li parèt devan kay pwofèt la, diplomatikman. Ou konprann paske se voye wa k voye l. Epi lè l parèt, sèvitè a pa menm soti menm, li di, al di misye lage tèt li 7 fwa nan Jouden an. Misye di nan vèsè 12 lan, les fleuves de Damas. Èske yo pa pi bagay ke tout sa k ann Izrayèl yo la? De Damas, de Labana, de Parpa, Ne valent-ils pas mieux que toutes les eaux d'Israël? Ne pourrais-je pas m'y laver et devenir pur? Epi Bib lan di, misye vire do l avèk kisa? Avèk kolè. Olye Naaman te itilize lafwa, men li itilize lojik. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Jis fè l wè m sèlman. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Èske w la avè m? Olye l itilize kisa? Lafwa, li itilize lojik. Byeneme, ou genyen tout temwanyaj sa yo ke mwen sot ba ou la yo. Tout temwanyaj, tout sa m sot di yo la. Tout sa moun sa a fè a. Oceana, tout sa moun sa a sot fè a. M jis pa vle w disturb, ou konprann? Pandan m ap pale, sa fè, èske w la avè m? Olye ke nou itilize lafwa, men nou itilize lojik. Anpil dèfwa Bondye pale avè nou pou nou fè yon seri de bagay. Gen anpil nan mitan nou se pa delivrans ou pa ta jwenn deja non. Se pa chanje Bondye pa ta chanje sitiyasyon nan non. Men olye w mache par la fwa, men w mache par la vi. Olye w mache par la fwa, men w mache pito par lojik. Di m sa w vle. Si Letènèl ta di w ka pase nan mi an la, lojikman kote w ka fè sa? Men di fèt ke se Bondye ki di w pase, m pa bezwen konnen, moun mèt ri m, moun mèt pale, moun mèt di sa yo vle, moun mèt konprann sa yo pito, men mwen, devan tout moun, m ap pase nan mi an. Lafwa di w ke w ap ka pase nan mi an la. Lojik di w p ap ka pase la. Èske w la avè m? Lafwa di w konsa, maladi sa a pa ka touye w. Lojik di w ou pa wè manman w se ladann li mouri, papa w se ladann li mouri, ou pa wè se yon maladi ereditè li ye, lapè Bondye avè w. Difèt ke w wè manman w, papa w, frè w, sè w, yo mouri ladan l, men ou pran lojik lan. E difèt ke w pran lojik lan, sa k pase w? W ap mouri ladan l. Lojik di konsa ke, kanta ou menm, manman w te mouri pòv, papa w te mouri pòv, pa gen kote w pral pase. E lè w gade vre, ou p ap pase vre. Men lafwa di w konsa, se pa ni de l'Orient, ni de l'Occident que vienne l'élévation, mais l'élévation vient de l'Éternel. E sa k fè ke gen kote w tonbe, gen sitiyasyon w ladan l. Se menm jan David pou fè, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra quoi? Le secours. Le secours me vient de qui? De l'Éternel. Se li ki fè syèl la avèk tè a. Lè Bondye di wi, kilès moun ki ka di non? Lè Letènèl di w pase, kilès moun ki ka di w pa pase? Lè Letènèl di w pase, ki dyab rasyal, ki ogou feray, ki danmbala, ki vye dyab nan fanmi, ki vye dyab nan bitasyon ki ka vin kanpe devan w? Paske lè Bondye pale, sa l di an ap rive kanmenm. Li di c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Elle, oh, makarabo, satarababa. Elle marche vers son terme. Si elle tarde, attends-la. Car elle s'accomplira. Elle s'accomplira. Certainement. Ou konn sa w bezwen? Ou bezwen grenn pawòl nan men Bondye. Kite moun pale anpil. Kite lemonn fè sa l ap fè. Kite dyab rasyal bat kò yo. Kite moun pale anpil nan legliz la. Kite yo pale w mal nan legliz la. Lapè Bondye avè w. Kite yo pale w mal nan travay la. Kite yo pale w mal nan fanmi an. Kite yo rabese w non. Kite yo di sa yo di a non. On sèl grenn pawòl ou bezwen nan men Bondye. Lesenyè di w al lage tèt ou sèt fwa. Lage tèt ou sèt fwa. Ou ka wè. Ay la, lapè Bondye avè w. Lojik lan di w ou gen kapasite pou fè l pi byen. Doktè ka fè l pi byen. Medikaman yo ka fè l pi byen. Men lafwa di w al lage kò w nan pwi a. Lage kò w nan rivyè a. Lage kò w nan pisin nan. Se sa ki enpòtan. Olye misye itilize lafwa, Men l itilize lojik. Efektivman, li genyen flèv yo vre. Èske w la avè m? Li gen flèv lo. Byeneme, sa pa janm rive nan yon sitiyasyon ou rann ou kont ou si tèlman soufri avèk yon pwoblèm, pwoblèm nan vin fè pati de ou. Ou vin rive yon kote ou reziye w, e kòmsi w santi, ah, sèt fwa si, m resi p ap sòti. Di moun bò kote w la, sa se lojik. Men sa pa lafwa. Lojik di se la m ap rete. Men lafwa di, w ap pase kanmenm. Èske legliz la avè m? M pa bezwen konn nan kisa w ye aswè a. M pa bezwen konn kisa ki kanpe devan w. Ou konn sa w bezwen de Dye? On grenn pawòl. On grenn pawòl. Pandan semèn sa la, Lesenyè voye m ba w yon grenn pawòl. Semèn nan p ap pase san pa gon bagay ki fèt nan vi w. Alelouya. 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 Non sèlman misye kòmanse fè lojik epi l vire do l l al fè wout li. Nan vèsè 13 lan, sèvitè yo parèt kote l, yo di, Mais ses serviteurs s'approchèrent pour lui parler, en disant, Mon père, si le prophète t'eût demandé quelque chose de difficile, ne l'aurais-tu pas fait? Combien plus dois-tu faire ce qu'il dit? Kisa l di? Byen senp wi. Leve, epi al lave kò w ki kote? Nan Jouden an. Olye Naaman itilize lafwa, li itilize lojik. Olye Naaman itilize obeyisans, li itilize dezobeyisans. Frè m, sè m, ou menm k ap koute, lafwa mache avèk lobeyisans. Youn nan manyè ke w pral pwouve Bondye ke w kwè, se lòske ou fè sa Bondye di a. Men kesyon m ap poze w aswè a, kisa Bondye di w? Se de bagay wi kounye a la. Pou Bondye di w, fò w aprann tande Bondye. Bib lan di Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, mais on n'y prend point garde. M ap mande m konbyen nan mitan w ke Bondye gon seri de bagay ke Bondye di w fè deja? Humm. Jiskaprezan, ou poko janm fè yo. Sa pa rive w ke ou te dòmi epi ou wè ou menm ki pral priye avèk on moun? Lopital oubyen ou wè w pral priye lopital oubyen ou wè w pral priye avèk on moun? Jiskaprezan ou poko janm ale. Men sa pa rive tou ke on moun te malad lopital oubyen on moun te, oh, ta, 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 talè. Ban m mete sa pi klè pou ou. M pa konn ak kiyès petèt m ap pale a. Men sa rive ke w fè on rèv pou on moun, on bagay pral rive moun nan. Ou di, mwen menm m pa pral di moun anyen, papa. Mwen menm m pa pral di moun anyen. Talè la, y a di Joseph mwen, mwen k fè rèv plis. Kisa k pase? Bagay la rive moun nan. Kiyès ou panse k responsab kounye a? Sa pa rive kote di Letènèl, a wè bagay sa tounen la ankò. M sonje m te di sa yon lòt kote. Sa pa rive kote di Letènèl, si w fè sa pou mwen, men sa m ap fè pou ou. Vwala ke sa Letènèl ou te mande l pou l fè a. Li fè l, li koute w, pa vre? Men sa w te di w t ap fè a, ou pa obeyi l pou fè l. E ou konn sa k pral pi rèd la? W ap tann nan men l jiskaprezan. Alò, ou pa fè zafè pa w la, epi w ap tann nan men Letènèl jiskaprezan? Frè m avèk sè m, konbyen moun ke Bondye mande pou fè yon seri de bagay ki nan mitan asanble sa jiskaprezan, ou vire l, ou tounen l, ou vire l, ou tounen l, ennan pase, dezan pase, twazan pase, katran pase, senkan pase, jiskaske ou menm bliye si w te di Letènèl. Naaman te sipoze itilize lobeyisans. Bib lan di konsa, on moun ki pa obeyi Bondye ou menm jan avèk on ougan. L'obéissance vaut mieux que sacrifice. E lè w dezobeyi Bondye, ou fè on peche ki nan menm dimansyon avèk divinasyon. Bon, kesyon an, you know, now let me talk to the young people because I've been, seems like you guys are kinda off because some probably you don't understand the Creole I'm speaking. Do you really know why you were born? No. Do you really know the will of God for your life? Let me tell you, it's not funny. Because you were created for a purpose. It's not by chance you are Haitian. Amen. It's not by chance you were born in Canada. Yeah. Amen. You must know exactly the plan of God for your life. And let me tell you, you can know it. Because God is open. He called himself the Word. God can reveal himself to you. God wants you to know exactly what he wants you to do. Amen. Jeremiah chapter 1 verse 5. We living our lives, it's like, you know, tomorrow doesn't exist. We have all the plans for our own life, for our future, but with our God. Do you have a plan in your life? Do you have a spot in your life for God's purpose? Or, you know, some of us, we come to church, you know, it's a habit. You know, my mom, she took me to church. I don't even feel like going to church. Really? When you find yourself face to face to hell, would you say, "Oh, I don't feel like going there"? Let me tell you, there's a heaven for you, young people. There's a hell for you as well. Yeah. Amen. Amen. Be careful. Your mom can go to heaven, but hell would be your spot. I don't think you would want that. That's why, let me tell you, the devil, believe it or not, if you want it or not, will attack you. Even if you're cute or not. If you're prayerful, the devil will attack you. If you're not prayerful, the devil will attack you. If you are obedient to God, the devil will attack you. If you are not, the devil will attack you. Amen. What are you gonna do? Èske nou la avè m? Amen, amen. Not every day mom will be around. No. Dad will be around to pray for me. No. E pa tout lè manman ak papa pral la. Èske nou la avè m? Amen. Bon, m retounen avè nou ankò, nou se Ayiti, m soti, m retounen Ayiti, bye. You got it, young people? Amen. Amen. Can I hear hallelujah from you? Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Èske nou avè m? Amen. Olye ke Naaman obeyi, byenneme, gen bagay Bondye pral mande w pou w fè l p ap fè sans. Wi. Ou, ban mwen pran sa ankò. Gen bagay Bondye pral mande w pou fè, li p ap fè sans. Sa pa fè sans. Pou nèg gen lèp sou li, on rivyè konsa w mande nèg la pou l al plonje ladan l, ki sans sa fè? Epi silvouplè, ou mande l pou l al lave kò l konbyen fwa? Sèt fwa. Really? Ki sans sa fè? Epi w di l konsa, on grenn, on pawòl ou ba li? Paske li menm se yon sòlda li ye. Li konnen pou l genyen batay, fò l antrene avèk sòlda parèy li yo. Èske w la avè m? Fò l chita, fò l gen estrateji. Ou di nèg la, on nèg, ou konprann, li menm li panse syantifikman. Ou di l al lage kò l konbyen fwa? Sèt fwa nan dlo. Epi lè l fini, kisa k ap pase? L ap pur. Men li menm e pa konsa li panse li menm. Ki sans sa fè? Pale avè m. Èske sa fè sans? Di moun bò kote w la, le plus souvent, sa Bondye mande w pou fè yo, li pa fè sans. E sa fè nan mitan nou wè si w ògeye, ou pa ka obeyi Bondye. Si w ògeye, gen bagay Bondye pa ka fè avè w. Èske w la avè m? Gon sèvitè, misye al nan yon legliz, men yon legliz, ou konprann? Legliz zuzu yo, ou konprann? Men misye k ap jwe kibòd epi misye abiye, misye abiye tou de blan, bèl kostim li sou li byen chè. Tande wi byeneme, kostim misye sou li byen chè. Men legliz sa a, lè w parèt la se je suis jeté, je suis ramassé. Wi, je suis cultivé, ou konprann? Letènèl di misye, kouche atè a. Misye gad atè a, li gad rad li, li gad moun yo. Misye gad atè a, li gad rad li, li gad moun yo. Li di, mwen menm, kouche atè a, nan legliz zuzu konsa. Li di, si m al fè bagay sa a, kisa moun sa yo, moun sa yo pral pran m? Letènèl di misye, ou pa tande sa m di w? Kouche atè a. Frè m avèk sè m, pandan misye ap adore konsa, mi kole epi misye kouche atè a. Misye di, se pandan li fin kouche atè l ap adore l, on premye vini, li kouche atè a. On dezyèm kouche atè a. On twazyèm kouche atè a. On katriyèm kouche atè a. Moun ap sot nan ban vin kouche. Moun ap sot nan ban. Epi misye, lè l rann li kont prèske tout legliz la kouche atè a. On revèy eklate wi. Amen. Amen wi. Amen. Gen bagay Bondye ap mande w fè dan lafwa li pap fè ankenn sans. Nan semèn sa la gen bagay ke Bondye gen dwa mande w pou fè li pap fè ankenn sans. Ou konn sa w bezwen tande? Èske se Bondye k pale a? Epi fè l. Dan lafwa Bondye bezwen w rive nan yon dimansyon fè yon bagay ke w poko menm wè pastè w fè. Fè yon bagay ke w poko menm wè madan pastè w fè. Bondye, ay, lapè Bondye avè w. Bib lan di sèl bagay ki fè kè Bondye kontan, lè Bondye wè l, wou, kè Bondye rejwi. Sèl bagay se lafwa. Èske legliz la la avè m? Sèl mannyè kè Bondye ka kontan, kilè? Lòske pèp li a aji dan lafwa. E kisa sèvitè a fè? Nou pral fini. Naaman obeyi. Naaman obeyi. Èske w la avè mwen? Lapè Bondye avè w? Lapè Bondye avè w? On ti swiv mwen m ap regle sa. Pa bezwen enkyete w paske fò w fin tande rès mesaj lan. Amen. Oceana, give it back. Give it back. Lapè Bondye avè w. Ou sa ap tou parèt nan kamera yo. Swiv mwen la byeneme. Sèvitè an koute. Lè yon lòt vin kote l, yo mande w fè yon bagay ekstraòdinè. Tout sa w fè yo se bagay ekstraòdinè. Men aprann fè yon bagay ki pa ekstraòdinè, ki pa sanble anyen. Men tandike Bondye, li pa nan gwo van an. Bondye pa nan tanpèt la. Èske w la avè m? Li pa nan gwo van an. Pwofèt la ap priye. Li konprann ke Bondye, nan moman l te ye a, Bondye se nan gwo van l ye. Non. Tandike Bondye se nan ti briz la l pa. Gade, m santi pou m redi sa ankò. Gen bagay Bondye ap mande w fè dan lafwa l pa fè ankenn sans. Men se pou ou l pa fè sans. Bondye annik ret konsa li di w gade ale fè makèt pote l ba moun sa. Amen wi. Pou ou l pa fè sans. Lè w gade moun nan byen sofistike epi se sezi w a sezi pou w wè. Nan moman Lesenyè te di w al fè l la se nan moman sa l te bezwen l. Bondye di w al priye avèk yon moun lè w gade w wè moun sa yon moun ki bezwen lapriyè men tandike lapè Bondye avè w. Bondye di w leve al fè londri pou entèl. Mwen menm, mè wi, li pa fè sans pou ou, pa vre? Le pli souvan, lè Bondye mande n pou nou fè yon bagay dan lafwa, li pa fè ankenn sans. Pyè, nan yon vizyon, li wè yon pakèt bèt. E ki bèt li ye? Se bèt Jwif pa manje. Letènèl di misye touye manje. O, misye di, Jwif mwen ye, Jwif nou pa manje bagay ki enpi. Letènèl di, sa mwen di pi, pa deklare l enpi. Lapè Bondye avè w. Li pa t fè sans pou misye, tandi ke se t on pwofesi konsènan payen yo ki te dwe rantre anndan legliz la. Lè Letènèl ap mande w pou fè yon bagay dan lafwa, li pa fè ankenn sans. Lapè Bondye avè w. Gon ilistrasyon ki jis pase nan tèt mwen la. Gen yon sèvitè pandan m nan sèvis Ayiti, epi Lesenyè di m konsa, retire mayo sou ou a, mare vant madanm li avè l. Paske madanm nan pa ka fè pitit. M di, O, mezanmi, devan tout moun la, m pral retire mayo sou mwen. Ou konprann, li pa fè sans. M ap batay. Li di, mwen di w retire mayo sou ou a. Men, m tande vwa a, e, silvouplè, lè Bondye pale, m konn se li. M santi m vin rive yon kote, se mwen k ap fè lojik. M retire mayo a. Epi m mare vant sèvant lan. Mwen di konsa, Lesenyè di w konsa, ou pral ranje kabann pou premye pitit ou avèk mayo sa. Yon mayo wouj grena, m sonje l. Sa genyen ennan, dezan pase. Epi pral nan twazan yo konsa. Epi se yon lè, m tande, Pastè Kado, fò vin pran mayo la lakay la wi. Poukisa? Paske premye ane a, on pitit tonbe. Dezyèm ane, on pitit tonbe. Twazyèm ane, on pitit tonbe. Pou pitit ka sispann tonbe, yo oblije rele m pou m vin pran mayo. Yes, yes, yeah, yes. Byeneme, sa pa fè sans. Sa pa fè sans. Ou jis pran mayo epi w mare l nan vant on moun. Epi efektivman men bagay la pase, lafwa, lafwa pa fè sans. Ou wè si w se moun tèt dwat, zuzu, tulu ou pa ka aji dan lafwa. Lapè Bondye avè w. Li ka fè fredi deyò a, Letènèl di w retire mayo sou ou sot deyò a. O, mezanmi Senyè, on fi m ye wi. Ah pa jwe non, sa pa ka Bondye m chase w o non de Jezi. Epi w ka sezi pou w wè. Se pandan w sot deyò a, epi gon moun ki te gen dè tòn bagay ke l te bezwen voye nan peyi w an Ayiti, epi w sot deyò a, l di oh! Epi l ba w, li di w non, si w te genyen ou pa t ap fè sa. Lapè, on egzanp banal wi m ba ou konsa. E pa ke w oblije fè a, sa m di w oblije fè l non, lapè Bondye avè sa, men se jis yon egzanp mwen pran. Se ke gen bagay ke Bondye ap mande w pou fè dan lafwa, li pa fè sans. M ta renmen w di moun bò kote w la, lafwa lojikman li pa fè sans. An nou tèmine. Sèvitè an li parèt, efektivman, misye tande sa sèvitè a di l la. Epi, li, you wanna sit down? Sit down. Ok, yeah. Tèt chaje. Misye plonje konbyen fwa? 7 fwa. Bib lan di l lave li pandan 7 fwa. Ki kote? Nan Jouden an. Poukisa 7 fwa? 7 fwa se yon chif pèfeksyon. Petèt m a wè sa avè w demen si Dye vle. Men mwen santi pou m rete sou grenn pawòl sa. Lafwa, lojikman, li pa fè sans. Lafwa, lojikman, li pa fè sans. Lesenyè mande m pou m di w konsa, lè w gade eksperyans manman w yo, eksperyans papa w, eksperyans moun ke w leve avè yo, eksperyans moun ki nan fanmi w, lè w gade eksperyans moun sa yo, epi w gade pwòp tèt pa w, sa ap kraze lafwa w. Paske w ap rann ou kont ke si yo menm yo pa pase, menm sa yo fè a se li w fè tou. Èske w la avè m? Menm kote yo pase an se li w pase tou. Donk lojikman, sè ke pa gen kote pou pase la a. Ou kwè legliz la avè m? Lesenyè di m pou m di w retire zye w sou eksperyans ke w fè dans le passé. Jan bagay yo te ye pou ou dans le passé, yo pa oblije ye pou ou jodi a e demen si Dye ve. Lapè Bondye avè w. Lesenyè di m pou m di w konsa, jan w wè w kòmanse a, ou pa fini konsa. Yo mèt pale, yo mèt di sa yo vle, lapè Bondye avè w. Men se sa Letènèl di nan syèl la, se li k ap rive sou tè a. Paske Bib lan di, Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Volonte Bondye sou nan syèl la pou ou, sè ke ou delivre deja, ou geri deja, ou chanje deja, ou transfòme deja. Sa w bezwen an rive deja, gerizon an fèt deja, paske Jezi kloure maladi deja lakwa. Ou jwenn pitit ou a deja, ou jwenn rezidans lan deja, ou jwenn kay la deja, ou jwenn papye w deja, ou jwenn sa w te bezwen an. Sa k kanpe devan w lan deplase deja. It's just a matter of time. Talè konsa, sa w te reve a pral vin reyalite. An verite, ou konn sa w bezwen? Sispann fè lojik, men kwè pito. Sispann fè lojik, tande epi obeyi, paske lafwa natirèlman pa fè sans. Bondye beni w. Aplodi Bondye, aplodi Bondye, aplodi Bondye, aplodi Bondye. Lafwa pa fè sans. Byeneme, se pa ti pawòl, se pa ti mesaj. Se kòmsi Letènèl pran tout kretyen ki la, m pa fè eksepsyon. Tout kretyen ki la, li mete w chita devan miwa.